Bonjou, bonswa tout moun, depandamman de lè e kote ke w ap gade videyo sa. Se yon plezi pou nou antre lakay ou jodi an pou nou pote yon videyo pou ou. Nan videyo ke nou pote jodi an, nou pral pale ou de yon relijyon. Men avan ke nou antre nan videyo a, n ap mande ou si w potko abòne ansanm avèk chanèl lan pou w abòne ansanm avèk chanèl lan. E pa bliye peze kloch notifikasyon yon fason pou pa rate okenn videyo nan videyo ke nou gen pou nou poste sou chanèl la. E pa bliye like, pataje videyo e kite yon kòmant pou nou, menm si sa te fè w plezi, menm si tou sa pa t fè w plezi. Nan videyo jodi an, relijyon ke nou pral pale an se Islam. Pa bliye ke nou te pale de 5 relijyon ki pi pwisan nan mond lan, ebyen islamik yo, yo te fè pati de li. Ebyen nan videyo sa nou pral pale de relijyon sa ki se Islam, kòman ke yo konsevwa Dye, yo konsevwa linivè, yo konsevwa lòm e kòman ke yo konsevwa lavi. Nou te wè ke Lislam se youn nan relijyon ki pi popilè atravè lemond. Nou te wè ke Islam nan videyo sa, nou te wè ke islamik yo, yo se dezyèm relijyon ki pi popilè nan mond lan. Aprè krisyanism yo, nou jwenn Islam yo ki genyen 1.8 milyon de fidèl. Ebyen, yo te pran nesans avèk Mahomed, ou dimwens Mohammed, ou dimwens Mahomè an fransè. Relijyon sa li pran nesans nan ane 570 aprè Jezikri nan aktyèl peyi sa ke yo rele Arabi Sawoudit. Islam se yon mo ki vle di soumisyon, soumèt, soumisyon. Kòman ke yo konsevwa Bondye? Pou Islam, Dye ke yo sèvi an li rele Allah. Se Dye inik e tou pwisan pou yo menm. Yo menm yo pa rekonèt ke gen yon Bondye ki nan syèl la. Yo jis konnen ke yo gen yon Dye ki rele Allah e se li menm ke y ap sèvi. Bib yo itilize an ki se Koran, yo menm yo pa pale de vèsè, yo plis pale de sourat. Islam kòman ke yo konsevwa linivè, le mond, la kreyasyon? Ebyen yo di ke kreyati yo se Allah ki kreye yo. Piske se Allah ki Bondye yo, e se Allah ki kreye yo. E pawòl sa a, li mansyone nan plizyè vèsè nan Bib yo an ki se Koran. Islam kòman ke yo konsevwa lòm? Menm jan ke yo di le mond, linivè a ete kreye pa Allah, ebyen lòm osi pou lè islamik a ete kreye pa Allah. E pa bliye ke Allah se Dye yo, e yo di ke lòm nan li dwe totalman soumèt avèk Allah. Kòman ke yo konsevwa lòm aprè lamò? Ebyen, islamik yo, yo di selon sa ke moun nan li fè, si li obsève tout presèp ki genyen nan Koran, ebyen moun sa li brale swa nan paradi, swa nan lanfè. Men se sèl Allah ki bral deside fen moun sa. Ou menm ki tande e gade videyo sa, kòman w konprann? Èske w dakò ansanm avèk islamik yo? Ke Bondye pa egziste? Bondye pa yo an se Allah? Èske w dakò ke le monde a été créé par Allah, non pas le vrai Dieu, le vrai Dieu tout-puissant qui est dans les cieux? Lòm ke se Allah k kreye l, yo vle fè nou konprann sa ke nou jwenn nan Jenèz chapitre premye yo, se pa vre. Alò, kite yon kòmantè pou nou nan videyo sa pou di nou pwendvi pa w sou relijyon sa ki se Islam. N ap kite w la, n ap rekwaze nan yon pwochen videyo. Tchaw!